Ou wè jan m fè l ak ti bwa pa konnen. Sa menuisier pare pou mwen. Bon mwen, sa m konnen m ap fè. Yo mèt poze. M tande. Pou ti bwa kanpe, hein. Ti bwa kanpe nan vizaj an mwen. Pou l di m, hein, mande madanm an m, hein, si pa gen bann. Men, madanm an m sa son lavodri, hein. Son grenn loko k ap mache, hein. Son jenès k ap mache nan peyi a, hein. M ap tèlman jwenn ak ti bwa. M ap fè l konprann moun. M gon bagay pou m fè l. L ap sezi wè sa. E l p ap janm fè sa ankò. Jodi a la, fò m konnen Ti Bwa, si i pa vle pou m fè moun pou li, se pou i di m, pou i peye m oubyen i ban m rete lakay la. Wi, i ban m rete lakay la, paske m ap fè moun pou li. Paske ou pa ka yon granmoun pou di ou gen fanm k ap vin lakay ou epoutan se laponyèt w ap bat. Fò m fè moun pou li, si pa vle ban m rete lakay la oubyen i peye m. Mwen, m ap al lakay li. M rive nan travay la la, gon vye bèf ki lage nan savann nan. Ti Bwa! A kiyès degoutan sa? Ti Bwa wi! Kiyès twòp pou moun sa ankò k ap rele mwen la? Ou konnen! Sa m konnen an? Se Bwa Jòjòl. A ki Bwa Jòjòl sa? Bwa Jòjòl ki vin kote w. Hein, sa w bezwen? M achte ze nan men w? Dayè! Dayè kisa? M vin pou yon dosye byen detèmine. Byen wi. M ap lage pantal la frè m. Sa k gen ankò? Gade wè. Wi, sa m. Lòtrejou ou te di w te gon fanm k ap vin lakay ou. Wi, sa pa refi w. E pa vre? Wi, manman w. E poutan, laponyèt ou tay bat. La ki? Laponyèt ou tay bat andedan kay la. Wè si w pa bezwen pou m fè moun pou ou, swa w peye m oubyen ou ban m rete lakay la. Fè moun pou mwen? Hey! Men pa di pa. Fè silans. Ou di m te bat laponyèt, se pa vre? Wi. Paske w twò eklere, m te ba w rete, m te ba w vin drive andan chanm kay an ki fè w ka m ta bat laponyèt. Si m te rantre nan chanm an, m sal bon zektè, m ta bat èlperan m. Ou konprann? Mari ak Majori. Kounye a pou yon lavodri, yon granmoun sanwont, hein, k ap pipi sou li wi, hein, k ap watè sou li, hein, pou l di, pou m mande madanm an si gen bann. Men Majori pa ta manke pa vye lejè papa. Pou sa m wè, sa m wè la pou Majori ta pran, pou Majori ta renmen ak sa, hein, mwen menm, mwen menm Belize, pou sa m konnen M konnen m ka ba Majori. E m pale w. M pale w nèg. Fò w rele m pou yon bon bagay wi men pase m tande w ap pale lontan la sa k gen la. Nou la wi. Nou la wi. Kote w ap prale la? Se m ap rive pi devan la wi. E pi devan pa gon kote? Ou pa ka ou pa bezwen konnen men. E m deja tou m pa menm sou sanm la menm. Ay di w rele m la pou m Pou mak mwen dega. Ban m yon ti kòb sou ou la. M gon bagay m pral fè la, m bezwen ti kòb. Men pa si w te bezwen kòb, e pa konsa w t ap mande m kòb monchè. Kòman m mande w? W ap mande m kòb, w ap pale avè m sajman epi m t ap ba w kòb. Ok, silvouplè, silvouplè fè m kado lajan. Monchè, sa pa enpòtan paske. M te konnen w pa t gen kòb. Ou fre pou granmesi. Mete rad, abiye tou de nwa pou granmesi. Ou pa wè mwen? Pou sa w rele m la. Ou pa wè m? Se pou sa w rele m la. Wi. Monchè m bezwen konkou an w. M pa konn kiyès ou. M wè w sanble yon, kòman m ka di sa, yon gang. M pa gang frè, mwen se Mister Jack. Kòman ou rele? Mister Jack. Jan m wè w la ou pa sanble yon gang. Ebyen Tibwa, si w pa bezwen m fè moun pou ou, fò w ban m rete nan kay la. Oubyen peye m. Sa m peye w la? Bon oke, si w pa vle peye m, mwen. Peye w la frè ki non oubyen? Anmwey, Tibwa! Kanpe la frè. Anmwey Tibwa kisa? Tibwa lage nan laponyèt! Woy! Jèn gason m ye, m gen jan jwenn, wa k ap kanpe nan lari ap di konsa m nan. Si gen moun k ap vini ap di m lage nan laponyèt. Ebyen sa w ap fè? Di m sa w ap fè. Swa ou peye oubyen. Silvouplè, dekòse devan pantalon m nan la jodi a la. Dekòse devan pantalon la? Sot. Anmwey! Tibwa lage nan laponyèt! Woy! Tibwa laponyèt! Woy! Tibwa laponyèt! Balo, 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 balo. Sa w ap ouvè yo grann nan savann nan fè tout moun konnen nan laponyèt. Ebyen m di w sa deja, ban m rete nan kay la oubyen peye m. Ki kay? Lakay w la. Bitasyon w la. Sa w te fè a? Bon Tibwa m pa nan pil pale avè w. Se nan savann nan m te jwenn w ap drive m pou m. Tibwa m pa nan pil pale avè w. Ou gen 2 chwa. Swa m fè moun pou ou oubyen w ban m rete nan kay la. Ou mèt rantre nan kay la. Ebyen ok, kounye a la nou zanmi monchè. Non, m pa pran lanmen nan men w. Oh, e pou kisa la? Ou mèt rete nan kay la. Ebyen si w pa vle sa, si w pa vle pran lanmen m ap fè moun pou ou. M ap rive al lonje bèf yo anlè a. Ebyen ok, m la. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Wi. Granmoun laponyèt. Mwen ka fè w kite kle l. Ou pa ka granmoun pou lage nan laponyèt. Epi mwen m ap al dòmi nan lari pou ou. Ou t ap ri m. M gon granmoun ki ban m on kout ba. Mwen menm antanke jèn gason, pou on granmoun kanpe pou l ban m on kout ba konsa. M bezwen konkou a pou ede m. Kout ba, sa vle di kout ba nan kisa? Monchè m gen Majori, m gen 10 an m ak Majori. Avanyè, on granmoun ladrivo, k ap mache mande moun nan tout katye a la. May lakay. M tande wi gon fanm k ap vin kote l. Ki fanm? E pa Majori. Lè m mande si gen bann, granmoun nan pa di m mande madanm an si gen bann. E sa w fè w mande madanm ou oubyen? M poko. E ou poko mande madanm ou w ap pale konsa? Madanm an may nan bou. Madanm an may pò mago. Hein, l al nan retrèt pò mago. Hein, fò m rele, e rele m ap ay rele pou m konnen si se vre. M bezwen konkou w. E si w konnen si se vre kounye a? Non, depi se vre, granmoun sa a se swa l touye m oubyen m touye l. Se sa k fè m bezwen konkou w. Sa vle di yon granmoun wi ki pran. M bezwen yon baz. M konnen w ka gen zam, ou ka gen baton, ou ka gen kouto, m bezwen yon baz. Monchè m pa gen zam non. Sa w gen menm? Baton an ak kouto a ou ka jwenn li nan men m, men m pa gen zam. Monchè m ka peye w menm pou m fè w bat misye pou mwen. Non, si w ap peye m pou m bat misye pou mwen, sa mande yon lòt kalkil. E si m pa ka pran misye nan kout baton? Si se nan fèy m ap pran l, m ap pran l nan fèy. Enben, pa gen pwoblèm. Sa w vle fè a, m ap fè l pou ou. Enben, kilè n ap wè? Kilè n ap wè pou m ba w fè bagay la pou mwen? M ap montre w kay la, m ap montre w granmoun nan. Pou konn sa pou fè. Kounye a se ou, se ou k bezwen, se ou k ap ban m. Depi ou jwenn tiye, se tiye wi. Ou jwenn tchwè kaka, se tchwè kaka wi. Ou fin pale wi. Se kounye a se ou k bezwen, se ou k ap ban m lè. Enben, mèkredi si Dye ve. Ou di m. Ban m, bon, ban m, ou pa gen telefòn. Telefòn mwen pa sou mwen la. Ah, m pa gen telefòn. Ou di m mèkredi a kilè? Ok, a kilè? A midi. A midi ebyen m ap vin tcheke w. W ap wè m la. M ap vin tcheke w. Epi m ap ba w fè tout bagay. Depi ou fin pale se dat 7 m ap vin tcheke w. De granmoun nou ye, nou pa ka nan fè jwèt manje tè. Ou fin pale. Si w konnen w pa ka jere sa m ba w jere a, tou di m pou m chèche yon lòt moun. Ah monchè ou fin pale m di w se dat 7 epi. Enben kòm nou dizon. Pa gen pwoblèm. N ap wè mèkredi a midi. Pa gen pwoblèm. Nan menm ti lokal la. M ap vini sou ou. Soyez à l'heure. Pa gen pwoblèm. Soyez mache tou. Bon bagay. Pa gen pwoblèm. Pa bliye m ak kòb ou tou. Konbyen? Oh bon ou pa di konbyen kòb non. Lè nou wè mèkredi m ap di w konbyen. Enben oke patwon. Pou m pa t fè l peye sa, enben e pa mwen k merite. Se pa. Shit bon, sa m fè la mesye? E pa nèg la tou mande m konbyen kòb m pa tou fè l ban m kòb la. Fon gwo erè la wi. Shit, e pou jan m grangou la menn, m ta tou pase pou m bay pou m ta soulaje kè m la. Pase m ba la anpil menn. Shit. E nèg m ay tcheke a m pa kwè la m ap jwenn li lakay li la. Ban m ale kanmenm. Anite panse l ap fin bon, yon potorik gason tankou m konsa, hein, yon bo gason tankou m. Bon, se depi m lè m jèn, ou wè m granmoun m bo gason, se depi lè m jèn wi m te bo gason konsa. Hein? Wi, m ba l yon ti jèn, m ba l, m ba l, m ba l. Mesye! Bonswa pitit gason m. M ap mwen pase la m pa konprann ou m tande w di bagay yo pa bon nan mwen kòman di mwen non. Wi. Monchè, on bagay m sot pale avè on nèg la, men nèg la te di on bagay de kòb, men miche pa lage kòb lan ban m e m santi m ba la. E on nèg m ap bay tcheke la, m pa kwè ke m ap jwenn li. E sa, m gwo move grangou k ap sakaje m la wi. M konprann, m konprann ou sife, sife. Piten m konnen grangou a rèd deyò a vre men piten m pa gen. M pa wè anyen m te ka fè la piten mezanmi. Bay yo, bay yo pa bon. Konsa m gen 5 timoun lakay la tou piten, m bay la kode di ya kounye a se 30 dola l ye. Mezanmi piten m koze nan pa mago wi piten m koze nan pa mago nou mele nan pa mago. Fò di genlè se la ki yon pi gwo dezè dezè de Sahara konsa. Gen lè pran mango tounen 2 zè de sarara kounya wi nan bagay chè kounya piten. E pa de sarara. Si gade, hein, kòman? Fò pale de grangou a vre piten wi bagay yo di piten bagay yo di nan moman. Wi, si m te jwenn menm yon pen a dlo sik m ta reze, m ta fè, m ta kenbe. Wi piten m konprann vrèman vre. Pen a dlo sik vrèman. Wi, m ta reze, m ta. Mezanmi bagay yo rèd deyò a vre wi, sitou ti jèn ou ye m pa dakò pou ay vòlè afè moun, pou ay bat ou bagay. Epi m pa genyen twò gwo bras nan men m kenbe sa a. W ap pran pen a dlo sik la oubyen w achte yon goblè di waw. Oh, mèsi anpil wi gran paran. Ou pa di se jwe m jwe ak vizaj ou non ti Non, mèsi anpil, mèsi anpil. Oh, sove, sove m la wi. Se la ti bwa rete. La li rete. Sa e manke m pran. Jis Leyogàn m sot avè l. Manke m pran. Madye bay nan bèf yo. Men talyen kòm sot nan bèf. Mon lide di bay nan bèf ankò. Èske sa son bon lide ye? Depòtrejou nan mwa novanm m ye la, depòtrejou m ap fè move rèv. E m pa ta vle pou chen manje bèf yo nan mòn nan. Chen manje bèf a Matiz. Chen manje bèf a Enjèn. E si chen manje bèf a Tibwa? E pap ka pase konsa. Jan manmèl a bèf dou, pou se nan djòl a chyen, pou manmèl a bèf a. Jan bwa latje bèf la bon ansanm ak bòy farin, bon de kòn yo menm ansanm avon bon legim menm se pa pale. Pou se chen k ap ay manje bèf m nan mòn. M pap ka rete konsa menm non. Paske vyann a bèf twò dou. Sitou pou manmèl a bèf la, lè gen lèt la de m ap byen rale manmèl a bèf la. M pa ka kite chen manje manmèl a bèf m konsa nan mòn nan. M ap al nan mòn nan. M ap al nan mòn nan.